Rosine, kòman w ye? Mwen byen wi medam, e nou menm? Nou byen, ou wè jodi a nou vin wè w? M kontan sa wi. Timoun, ann kraze de blag. Dakò Mozli. Gon jou, kouzin mwen fè on manje. Li pa ban mwen. Gon, apre sa, li grate graten an, li pa ban mwen. M al achte yon pyaman ba li, mande m pa ba li. Ke pou m ba li. M di konsa, m di konsa m pa. Medam, ban m rakonte nou yon bagay. Yè, pandan m chita deyò a, kouzin mwen an rele m pou vin lave veso. Men, m gon grangou k mare m. Li di vin lave veso. Kounye a la mwen, m fè kòmsi m antre anndan tou dousman. M mete m moute kabann nan, m kouche, m fè tankou m ap dòmi. Li ta, li rele m, li rele m, li rele m, li rele m. Men m di konsa, men menm nan tèt mwen fè mal la menm nan. Pa ka dòmi la. Kounye a la, apre sa m tande l nan veso deyò a, l ap lave. Li pa lave yo deyò. Kounye a la, m te di konsa, talè m pral konnen. Kounye a la, lè m antre anndan, lè li antre anndan. Fini fini antre anndan, m wè li pran yon ti bout makak deyò a. Tèrèz, tèt ou ta fè w mal vre? Ki bò sa pitit? M kwè grangou m te grangou, m pa t vle lave veso yo. Se de grangou kenbe w, ou pa ka fè anyen non. Si pitit. Timoun, gade ti gason ki chita nan bò dèyè a, li pi kreten. Bonswa medam, kòman nou ye? Bonswa mesye Kalson. Pandan m ap pase la, m wè nou lonje dwèt sou mwen. Poukisa? Nou pa lonje dwèt sou ou non mesye Kalson. Wi, nou lonje dwèt sou mwen. Nou pa lonje dwèt sou ou non. Wi, mwen wè nou lonje dwèt sou mwen. Nou lonje dwèt sou ou, nou di yo k pi kreten nan sal la. Mesye, pwofesè ki gen bèl soulye kochin nan lekòl la, si yo ta retire l, li t ap bon wi. Si l t ap bon menn. Si l t ap bon. Li kale twò di, mesye. Lè misye ap kale, misye sere dan l pou l kale. Bon, yo pa l fè matematik ankò wi. Medam, mwen konprann nou. Se paske mèt la te voye m al fè egzèsis matematik la, mwen pa t kapab. Sa pa vle di mwen kreten pou sa. Plen lòt matyè nan lekòl yo, mwen ka fè tou. Pwovèb la di, tout moun filozòf nan sa yo konnen. Babay medam. Mwen swete nou konprann nou pran leson. Babay mesye Kalson. Ann al fè yon baze la mesye. E li l ye. Bon ka grann mwen mesye, bon ka grann mwen menn. Ou serye menn? E si l vin pran w menn? Li pap vin pran m monchè. Li konnen m. Poukisa? Li pa vre monchè, li pap vin pran m paske li konnen m. Mesye wè sa m t ap di nou an, lè n a jwenn bon ti lafrèch nou. Watson, ou gen rezon wi. Ou gen rezon wi baz. M te jis pè pou grann ou pa vin pran w menm. Yo l ap pran monchè. Gen la mesye. Yo, sa gen ti figi fè sonm konsa? Pandan m ap pase lòt bò a la, m kwaze a ti medam yo, yo chita kounya la. M wè yo lonje dwèt sou mwen, yo fè yon gwo kout ekla ri menn. Kounya la, m rive bò kote yo, m salye yo. Kounya la, m di, medam, poukisa nou lonje dwèt sou mwen an? De ti piti yo reponn, yo di konsa, o, yo pa lonje dwèt sou mwen. Ou konn sa pi gran reponn mwen, li di m menn. O, wi, li di konsa, li lonje dwèt sou mwen, e mwen pi kreten nan sal la menn. A. Yo menn, tout ti medam sa yo frekant menn. N al joure yo papa. A, bay vag, bay vag mesye. Yo mesye, n pa prale mesye. Bay vag mesye. A, kalme nou mesye, kalme nou. Kòmsi menn ou dakò pou y ap pale avè w konsa menn. Yo rive twò lwen, se nan 5 mèt 50 yo rive la wi baz. A mesye, kalme nou mesye, kalme. 1, medam, timoun yo ye e tifi yo ye. 2 yo se kondisip mwen. Men menm, non, sa m ka di w baz, lè sa rive pi lwen, se ri m ap ri. Mesye, tout moun pa sou menm longè donn. Nou pa oblije reyaji menm jan avè yo. Ann bay sa vag mesye. An pasan, pa gen foutbòl jodi a. Jenika, Moslin, Mwen konprann sa l di a wi. Sa ka rive li pa fò nan matematik la, men gen lòt matyè, tankou kreyòl, li ka fò ladan yo. Se pa pou sa pou n ap kritike l pou sa, pou lè n ap wè l nan lari, pou n ap ri. Sa ka rive, e nan sa l ye, si yo ta voye nou sou tablo pou n al fè yon bagay tou, nou ka pa fè l. Li ka chita tou ak ti zanmi l yo, l ap imilye nou tou. Ou panse, sa nou panse medam si nou t al mande l eskiz? Sa l di a e vre wi Terèz. Ok, nou pral mande l eskiz. Ebyen dakò. Poukisa koze foutbòl sa menm? Sa ti medam sa yo sot fò jodi a la, mwen m pa prale non ekip. Ah mesye, nou blaze, mwen m bay sa vag. M ale mesye. Ok baz. Sa medam yo di Kalson an deranje m anpil wi, misye pale nan afè moral medam yo. Misye kòmanse fè nwa, m lage tande. Kòmsi pou m ta pran, pou ti medam yo ta di m kreten, m ta pran sa nan men yo. Antouka. M byen sonje lekòl la la, demen lendi a, m ta byen jwenn zanmi m yo pou m jwe. Se sa menm wi pitit. Menm mwen m sonje lekòl la la pitit. Timoun, nou sonje pwofesè ki toujou gen soulye kwochi a? Tan l renmen kale. Li toujou yon ti valiz long nan do l. Wi pitit, li tèlman kale rèd. Mozin, nou prale wi, nou pap twò rete. Ann al mete, ann ale pou m mete nou nan wout non. M te kontan wi timoun. Mwen menm tou Moslin. Dakò ti. Nou pral mande l, nou pa konn si l a repouse nou. M pa kwè l ta fè sa Terèz. An, enben oke, nou pral eseye pou n wè. M pa konn si l a fè stil. N a wè wè. Dakò.